yon kè kontan chak lè m wè mwen pral pataje kèk bagay ansanm avèk nou, kèk prensip ansanm avèk nou, swa li te fòmasyon pwofesyonèl, swa kèk konsèy, swa kèk prensip sou lavi. Se toujou enpòtan paske Bondye di plis w ap bay, se plis w ap resevwa. Plis w ap pataje, se plis w ap resevwa. E toujou gen plis benediksyon nan moun k ap pataje ke moun k ap resevwa. Jodi a, mwen pote kèlke konsèy pou nou sou kèlke konsèy ki kapab kenbe moral ou wo. E se trè enpòtan nan lavi paske pa gen moun nan lavi ki pa konnen yon sikonstans kote moral yo ba. Men, yn fwa ke ou aplike prensip sa yo, ou kenbe yo nan ou menm, se difisil, men se pa enposib, men se difisil pou gen moral ou ba. Pou n kòmanse, m ap di w echèk pa janm yon fen ak tout bagay. Toujou reeseye, eseye, eseye, e jou pa w la gen pou rive. Paske, anpil moun nan lavi lè yo pran yon echèk, yo panse lavi fini. Yo vle tiye tèt yo, yo vle fè tèt yo mal men piga bliye jodi an fòk se konsa pou sa te pase pou w te kapab aprann. Pou w ale pli lwen m ap di w valè w ak bonè w pa dwe depan de lòt moun ke ou menm. Pa bliye e toujou pran yon ti tan pou w rejwi de sa w posede. E travay byen di, pasyante pou w obteni sa ke w bezwen. E bay tèt ou yon objektif, goumen, goumen, pa janm sispann goumen, e yon jou kanmenm w ap reyalize. Aplike sajès nan chak sa ke w ap fè tande zanmi. Konsa w ap rive trè lwen. Gen anpil moun ki konn toujou ap di erè se domèn lòm. Nòmalman pa gen moun ki pa fè erè, men ou ka fè yon erè jodi, goumen pou sa pa repete yon pwochèn fwa. Goumen, ou ka fè yon lòt erè, men toujou goumen pou menm erè a pa repete. Konn yon moman feblès, men pa janm kite feblès aji sou pèsonalite w ak atitid ou. Pa janm fè tèt cho, ni fè foli pou anyen. Jodi an ou wè sa w di waw, ou santi w ta fè tout e kalte sakrifis. Men pa bliye, yn fwa ke ou gen yon objektif, w ap goumen, w ap lite, e w ap reyalize l. E mwen toujou panse yon moun k ap viv, ki p ap lite, se kòmsi se yon moun ki mouri deja. E paske lit lan, li fè pati de lavi. Si w p ap lite, se ke w p ap viv. Pa gen yon jou nan lavi menm pou yon moun pa rankontre menm yon pwoblèm ki piti, menm yon ti pwoblèm. Men pa bliye pwoblèm nan fè pati de lavi. Lè pwoblèm nan reprezante, toujou chita fè rezonman, men kanmenm w ap jwenn yon solisyon. Paske kèlkeswa pwoblèm nan gen yon solisyon. Men pafwa jan ke w pran pwoblèm nan ak tèt cho, ou pa janm jwenn solisyon l. Se toujou yon lòt moun ki pi fèb pase w ki vin rezoud li. Pou tèmine, pa janm fè pèsòn moun konnen ke li se tout espwa w nan kèlkeswa sikonstans lan. Pou le moman, nou p ap jwenn oken siyifikasyon ak sa m ba nou an. Men yon jou, n ap wè l. Pa janm fè pèsòn moun konnen ke li se tout espwa w. Konsa w a sibi. E m ap di nou mèsi, mèsi tout moun ki t ap swiv mwen. Pa bliye abòne ak chanèl la, like, pataje. E mèsi ankò dèske nou deja fè jantiyès nou pa kenbe fòmasyon pou kont nou. Tout moun ki poko abòne tou, men se jis yon ti tan nou poko genyen pou nou fè sa. Mwen, m ap priye pou nou gen tan pou nou fè sa. E yon fason pou nou kapab toujou update avèk tout nouvèl fòmasyon m yo. Mèsi, se te yon plezi pou mwen. Se te zanmi nou, Jean Joseph Beauzile.